Gen atis ameriken ki kontakte m. Ki pa konprann sa m t ap di an, ki just love it, the way mwen vann tèt mwen. Ok, yo renmen l, yo wè l, yo tande l, yo voye vin nan biwo m menm vin chèche konn kiyès ti dam sa ye. Se, men moun sa yo pa konprann anglè, dog. Yo, yo pa konprann anglè. Pa menm sa li peyi Spanish yo tou. Yeah. Spanish yo di yo pale anglè. No. Yo pa konprann anglè. Yo pa konn anglè. M panse ke tout moun ap fè kòb avè l. Kòm yon premye femèl atis ki trending sou YouTube, ok, ki fè 1 milyon views within 3 weeks, mwen te suiv estrikti lan e m kapab di w li rapòte m. So, which means mwen panse ke repons avèk kesyon an, si nou suiv estrikti lan, nou edike tèt nou, kòman pou nou fè lajan, mwen panse ke rap kreyòl, mizik ayisyen.